Bonjou, bonswa, mwen se powèt Bellore Joseph. Jodi a mwen vin anonse w ke kounye a Kolonbi mete yon viza tranzit pou tout Ayisyen k ap fè tranzit pou ale nan nenpòt peyi nan Amerik Latin nan. Ou menm ki gen ti kat Meksik la, ou gen viza Meksik, ou te depòte, ou ta renmen antre pa Meksik, ou vle pase pa Kolonbi pou fè tranzit, kounye a Kolonbi mete yon viza de tranzit obligatwa pou tout Ayisyen. Ou menm ki ap sòti Repiblik Dominikèn pou rantre pa Bolivi, w ap fè tranzit pa Kolonbi, obligatwaman w ap bezwen yon viza tranzit Kolonbi. Si w ap prale pa Pewou, w ap fè tranzit pa Kolonbi, obligatwaman w ap bezwen yon viza de tranzit si w se Ayisyen. Si w ap antre pa Chili, w ap pase pa Kolonbi pou fè tranzit, oubyen w ap fè de Kolonbi, Repiblik Dominikèn, Kolonbi, Bolivi, antre Chili, w ap bezwen yon viza de tranzit pou antre Kolonbi, pou pase pa Kolonbi. Si w ap fè vwayaj ou de Repiblik Dominikèn, Kolonbi, Pewou pou antre Chili oubyen antre Brezil, w ap bezwen yon viza de tranzit. Alò, bon mesaj la se kisa? Nan Belove Express, ajans de vwayaj, nou fè tout tramite sa yo. Se vre, e tramite yo vin anpil paske yo mande w plis papye oubyen yo mande w plis pakou pa rapò avèk vwayaj ou. Ou menm ki te konn sòti Repiblik Dominikèn avèk ti kat Meksik la, ou fè tranzit la Avianca, pa Kolonbi ou antre Meksik, kounye a w ap bezwen viza tranzit pou pase pa Kolonbi pou antre Meksik. E nou la nou fè tout tramite sa yo, nou ede moun yo e regle papye pou yo pase, pou yo jwenn viza tranzit sa. Belove Express, ajans de vwayaj, li ba tèt li misyon pou li sèvi nou. Pa bliye ke ou se Ayisyen, tout Ayisyen alawonnbadè. Si w pa genyen viza oubyen paspò ameriken, oubyen paspò chilyen, oubyen paspò brezilyen, w ap bezwen viza pou fè tranzit Kolonbi. Avèk paspò ayisyen an, si w se Ayisyen w ap bezwen viza pou nenpòt peyi ou prale lan Amerik la pou fè tranzit Kolonbi, w ap bezwen viza tranzit sa. Ou menm ki ta renmen ale Chili, k ap pase pou antre pa Bolivi, antre Chili, w ap fè tranzit Kolonbi, w ap bezwen viza tranzit sa. Nan Belove Express, nou bay sèvis sa. Ou kapab kontakte nou, nou ap ede w rezoud pwoblèm sa. E viza tranzit la, li obligatwa avèk tout Ayisyen pou nenpòt peyi ke w prale a, si ou pa genyen lòt pyès pèmanan nan yon lòt peyi ki pa egzije viza. E se vre, bagay yo vin difisil la, li vin rann ke ou depanse yon ti kòb anplis, men li vin pi fasil pou ou kounye a lè w ap pase pa Repiblik Dominikèn, w ap vin genyen mwens pwoblèm. Paske gen moun alepòk, gen plizyè konpayi ki pa konn kite yo moute pou yo ale Bolivi. Ya pakou Bolivi a oubyen pakou Pewou a ap vin pi fasil pou ou lè w gen yon viza tranzit e Kolonbi. E se vre ou kapab wè gen egzijans ki fèt, gen men li vin pi fasil. Sendomeng tou ap rive yon kote l ap vin fè mwens kòb sou ou paske lè sa a ou vin gen yon viza de tranzit pou w antre Kolonbi. Se vre se yon mezi ki pran yon ti jan rapid, sa vle di apati de premye out e pou mwa sa a la, ane sa a, tout moun k ap pase pa Kolonbi pou fè tranzit lan nenpòt peyi ou pou prale a, w ap bezwen viza tranzit sa. Se youn nan rezon ke nou fè ti videyo sa. Lè w fin gade l, pataje l avèk ou menm ki gen moun ki te Meksik, yo depòte Ayiti, ki ta renmen retounen Meksik oubyen ki ta renmen retounen Chili, ki ta renmen pase pa Bolivi, antre Chili, pase pa Bolivi, antre Brezil, pase pa Pewou, antre Chili, pase pa Pewou, antre Brezil. Tout moun sa ki va fè tranzit pa Kolonbi, w ap bezwen viza tranzit, ou kapab kontakte nou, n ap ede w ranpli tout fòm pou w kapab jwenn viza tranzit pou w ka vwayaje san pwoblèm. Non pa m se Belove Express, nou la pou n sèvi w. Lè w fin gade videyo sa, pataje l.